Twazyèm bagay ki enpòtan, fòk mwen raple ke la ligne de combat, et c'est important, de l'opposition n'a pas changé et ne changera pas. Nou pa chanje liy. Et là, je veux m'adresser à la population. M ap pale avèk tout moun ki nan opozisyon, tout moun k ap fè politik. Nou fèt pou n respekte pawòl nou te bay popilasyon an. Paske sibitman m wè gen de moun ki gentan tanbe nan yon kanpay elektoral, moun ap joure moun adwat agoch, moun ap choute sou moun adwat agoch. Ce n'est pas la campagne électorale. Nou pa nan eleksyon avèk Jovenel Moïse. Konba nou an pa chanje. Nou nan batay pou nou jwenn demisyon Jovenel Moïse le plus vite possible. Nou nan batay pou pwosè Petro Caribe fèt. Nou nan batay pou konferans nasyonal fèt. Nou nan batay pou nou kase yon sistèm d'eksklizyon ki simaye mizè nan tout peyi a. Nou nan batay pou gon tranzisyon politik responsab ki fèt. Nou pa nan eleksyon avèk Jovenel Moïse, paske nou di l deja, toutotan pwosè Petro Caribe a pa fèt, p ap gen eleksyon. Et c'est la ligne de combat de l'opposition que nous avons tracée ensemble. Toutotan konferans nasyonal la pa fèt pou n kase sistèm nan, nou pa nan eleksyon avèk Jovenel Moïse, nou nan tranzisyon. C'est ça la ligne de combat et c'est ce discours que nous avons utilisé depuis 2 ans pour mobiliser le pays. Jodi a li inakseptab. M p ap janm dakò pou m wè yon bann moun gentan tonbe nan kanpay elektoral, moun ap joure moun. Non! Ce n'est pas sérieux. Nous devons respecter la parole que nous avons donnée à la population. Il y a une parole que nous avons portée, il y a une parole que nous avons donnée au peuple, nous devons respecter cette parole. Nou pa kapab jodi a n gentan tonbe nan kanpay elektoral, moun ap joure moun. Je le rappelle, tout sa pou n fè, nou menm kòm sektè demokratik, nan kad distribisyon de pwodui, sipòte moun, fè sansibilizasyon, bay materyèl, tout sa n ap fè, n ap fè l paske nou nan solidarite. Men nou pa nan kanpay elektoral. Nou mete spot nan radyo, nan televizyon, sou Facebook. E Cassy pral pale w de sa. Nou gen materyèl nou pral bay. Senatè Latortue fè l nan Latibonit. N ap fè tout sa n kapab kòm opozisyon. Sorel fè l nan Grandans. Men se pa nan eleksyon nou ye. Mes chers amis, soyons sérieux. Nou te di pèp la, p ap gen eleksyon toutotan pwosè Petro Caribe pa fèt. Nou te di pèp la, p ap gen eleksyon toutotan pa gen konferans nasyonal. Nou te di pèp la, p ap gen eleksyon avèk Jovenel Moïse. Nou pa gen dwa bay pèp la manti, nou pa nan kanpay elektoral. Et dernier point de mon intervention, nous exigeons aujourd'hui encore une fois la libération de tous les prisonniers politiques. Nou gen de militan ki nan prizon pou opinyon politik yo, paske yo t al nan manifestasyon, ou pa kapab kenbe yo nan prizon, epi pandan w kenbe moun nan prizon pou opinyon politik yo, w ap libere machann dwòg. Mesye Jean Fenel Tanis, ansyen depite kay Île-à-Vache, il a été arrêté en flagrant délit de trafic illicite de la drogue et de stupéfiants. Se dwòg ki te nan men l yo te arete l. Ou pa kapab nan yon repiblik an 2020, ou libere nèg ou pran avèk dwòg nan men yo epi w kenbe moun ki nan prizon pou opinyon politik yo. Cela est inacceptable. Ou pa kapab libere nèg k ap vann dwòg, ou pran yo la main dans le sac, epi w kenbe moun ki nan prizon paske yo t ap fè manifestasyon. Là encore, cela est inacceptable. Nous exigeons la libération de tous les prisonniers politiques. Nous demandons aux différents commissaires du gouvernement concernés de prendre leurs responsabilités, aux doyens concernés d'assumer leurs responsabilités, aux juges d'instruction saisis de ces différents dossiers d'assumer leurs responsabilités, parce que la justice doit être indépendante, elle ne peut pas être un instrument de répression politique entre les mains d'une autorité politique quelconque. E pa janm bliye sa k pase avèk Lamarre Belizaire ki t ap fè dezòd e aujourd'hui, non seulement il a été écarté de la justice, men misye twouve l jodi a ki bò sa l ap viv, menm an Ayiti l pa tounen. Mèsi anpil. Nou konnen nan peyi Dayiti, nan moman ki gen pwoblèm, nan moman ki gen difikilte, se toujou nan moman sa yo, moun k ap dirije Leta a pwofite pou yo toupizi pèp la, pou yo fè kòb mete nan pòch yo. Fò nou pa janm bliye, aprè tranblemanntè 2010, te gen plis pase 10 milya dola lajan CIRH ki te bay pou rekonstwi peyi a. Nan de twa bat je, de tan twa mouvman, nèg yo kraze kòb la, pa gen anyen k fèt. Fò nou pa bliye, Prezidan Chavez, nan kad politik li t ap mennen nan zòn nan, li te pèmèt nou benefisye de Petrocaribe, e gen plis pase 4 milya 200 milyon dola ameriken ki depanse, ki gagote, mesye dam yo vòlè pandan les 10 dernières années, e jiska prezan, nou pa wè tras kòb la, nou pa pran sant kòb la. Erezman, se yon dosye ki tribinal, paske gen de sitwayen ki te pote plent, paske gen de senatè ki te fè de rapò. Sa vle di nan kesyon kowonaviris la, se pou nou veye. Se pou nou veye pou nou pa pran gòl ak men. E bagay yo kòmanse trè mal pase. Jovenel Moïse, ansanm avèk tout gouvènman de facto l la, yo fè tout sa yo konnen pou yo mete Kou Siperyè dè Kont sou kote, pandan yo menm, y ap depanse kòb san okenn transparans, san okenn kontwòl. Je rappelle que la Cour des comptes, c'est une institution constitutionnelle de contrôle des dépenses et des recettes de l'État, et la loi donne également à la Cour des comptes cette même responsabilité. Et le travail de la Cour, c'est un travail systématique. Le contrôle de la Cour des comptes, c'est un contrôle systématique. Kèlkeswa pwojè k ap egzekite avèk les fonds de l'État, kit se trezò piblik, sa k ap soti aletranje, 1, la Cour des comptes fò l entèvni avan, sètadi avan menm les dépenses, la Cour fò l bay yon avi konfòm, ce qui n'a pas été fait, ke se swa nan ka 18 milyon dola Taiwan yo kòmande materyèl, la Cour des comptes pa t entèvni, la Cour a été écartée, ke se swa nan 748 milyon de goud yo pran yo depanse, yo mete la Cour des comptes sou kote. Tout depans ki fèt pandan les 3 dernières semaines ont été faites en dehors de la loi. La Cour des comptes a été écartée, alors que la Cour des comptes, avant même les dépenses, aurait dû donner son avis conforme. Deuxièmement, la Cour doit intervenir au moment de l'exécution du projet pour constater est-ce qu'il y a des désordre k ap fèt. Et troisièmement, à la fin, lorsque le projet sera exécuté et que tout bagay fini, fòk la Cour kapab entèvni, se lè sa w pral pale de décharge pou moun ki t ap jere. E otomatikman la Cour ekate nan premye aspè a, la Cour pral gen difikilte pou l fè travay. Et jodi a, nous demandons aux membres de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif d'assumer leurs responsabilités. Paske la Cour des comptes pa ka kanpe pou l di l pa konnen y ap depanse kòb. M pa dakò bagay sa a. La Cour des comptes se yon enstitisyon de kontwòl konstitisyonèl des dépenses et des recettes de l'État. Depi gen kòb k ap depanse, la Cour konnen gen kòb k ap depanse, la Cour pa bezwen pou se yon moun ki pou di l sa. Menm jan nou tout nou konnen gon bann lajan k ap depanse, jodi a, lopozisyon, le secteur démocratique et populaire, l'opposition institutionnelle appelle la Cour des comptes à assumer ses responsabilités, intervenir le plus vite possible pour contrôler ce qui est en train de se passer et pour produire un rapport le plus vite possible pou nou kapab konnen kisa k ap pase. Paske nou pa gen dwa kite nèg yo itilize yon peryòd osi difisil kote popilasyon an nan tout kalite pwoblèm, pou nou kite yo itilize l pou yo fè kòb mete nan pòch yo. C'est important, et là nous nous adressons de manière spécifique à la Cour des comptes. Dezyèm bagay nou konstate, gon politizasyon à outrance de moman par le gouvernement. Tout sa k ap fèt se politik. Menm ti èd, ti manje y ap bay nan katye popilè yo se politik. Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, si w se manm AAA, Babekyou di pa bay misye. Si w se nan sektè demokratik, Babekyou di pa bay. Gen de polisye ki t ap distribye manje ki di m sa. Gen de kote yo pral bay moun, Babekyou di non, moun sektè demokratik pa bay. Ce n'est pas normal, ce n'est pas sérieux. E se pa sèlman Pòtoprens yo fè l, yo fè l nan lòt depatman yo, y ap bay manje, men se patizan PHTK k ap bay manje, se dirijan PHTK nan zòn yo k ap bay manje. Yo fè yon woy woy nan peyi a. Se yo mete travay, travaux haute intensité de main d'œuvre, jan yo di l la. Menm woy woy ti dyòb ministè SMCRS ap bay, enteryè ap bay, e travo piblik ap bay, menm nan ti dyòb sa yo, yo sible, se moun PHTK pou yo bay yo. Depi se moun ki konn al nan manifestasyon, yo pa ba ou. Depi w se moun ki manm lòt òganizasyon sosyete sivil, yo pa ba ou. Se eksklizivman PHTK yo bay tout sa k ap fèt. Cela est inacceptable et nous le dénonçons avec la plus grande fermeté. Nan yon moman osi difisil, ou pa kapab ap dirije Leta pou w ap chèche patizan PHTK, se yo menm w ap bay èd, se yo w ap bay manje, se yo w ap bay travay, se yo w ap bay lajan. Cela est inacceptable. Et c'est pourquoi nous autres de l'opposition, on ne fera aucun cadeau à cette équipe de voyous, à cette équipe de délinquants, à ce gouvernement de facto.